Leika, Mounis, kòman w ye? Mwen anfòm cheri. Apa m pa janm wè w, m te tèlman bezwen sa w. M la, m poze. Sa regle menm, m pa janm tande w. Menm yon bri ou pa ban m sou telefòn ditou. Ah, m la pa gen tan. Ah, ok, kounye a kote w sot la? M sot biwo al achte pou yon moun. Ah, ok. Men sa ou sot kay mennaj ou oubyen ou sot kay yon moun? Kot yon moun mwen soti. E ou menm, kote w soti la? M sot pi ba a paske, an pasan pitit, ou pa konnen lè m ap vini an, m wè yon jenòm ki tèlman ap gade m nan yon sans m pa ka konprann. Waw! Serye, m sèlman wè l ap gade m, men l pa di m anyen non pou byen di w. Ou konnen m p ap ba w manti. Non, m pa di l anyen, m pa di l anyen. Sensèman, m pa di l anyen. Non, m p ap ba w manti. Ou konnen, m sèlman gade l, m wè l ap gade m. Je m al tonbe sou li, epi m gade l, men aprè m pa di l anyen. Ou konnen m t ap di l. Epi anplis tou, se li menm k ap gade m, m wè l ap gade m, m gade l tou. Aprè sa m ale. M panse ke yon pwochèn fwa depi. M pa sou sa non, pou byen di, m pa sou sa. Bon, ou pa ka fin konnen. Piske li ap gade w, ou pa ka konnen sa k dèyè tèt li. Ok, m konprann sa ka rive, li ka toujou sou sa, men pou le moman m pa sou sa. Ou konnen m pa twò anvi sa. M konprann, m konnen sa. Ebyen dakò madanm, m wè w sou wout ou, m panse n ap fin pale. Dakò cheri. Yon lòt fwa bebe. Dakò bebe. Dakò cheri. Medam, kòman nou ye? Sa nou regle? Anfòm chouchou, e ou menm? Ah, mwen anfòm, men malgre m pa fin anfòm paske m pa t tande nou, m pa wè nou. Sa nou regle menm? Nou lage m. Ah, seri, bon se ou menm ki lage m. Bon, mwen menm m la. Avanyè miyò m te wè Nis, men lòy m pa wè w ditou. Fò n wè. Sa sa vle di la, nou rankontre nou de a, nou pa di m sa. Ah, medam, nou mechan. Non, pase, pase wi, pase nou t ap pase. Sa gen la bestie. Se yon mawon an, sa vle di. Sa vle di. M jalouz depi lontan. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen lè nou pral rankontre, se mèt nan wout nou rankontre nou genlè n ap rele. Pou nou fè m konnen ke nou rankontre. Ah, ok, pa gen pwoblèm. E apre sa, sa nou regle, sa w fè menm? Ah, pitit, m pa regle anyen pou m byen di w. Sèl sa m fè, se sèl rete sou TikTok. Anyen ankò. Wi, sèl Se ou menm tiktokèz. E, an pale de sa, pitit, avan m te kòmanse ba w yon istwa. M pa vle ke m pran tout zen an. Tout sa te ladan l tou. Woy! E pa anyen, pase nou t ap pase, nou t ap pase, nou Nou jete m nan baz, nou jete m wi. Men nou pa istwa pa t la. Besti, fò pa fè sa. Ok, ok, bon m repran pou ou. Ah, ok. M ap repran. Kounye a m janm. Aprè m ap pase, m wè yon jenòm ki tèlman ap gade m, m ap raple kote aprè nan menm espas ou te jwenn mwen an. Ok. Yon jenòm pitit, li tèlman ap gade m, li gade m avèk yon etansyon kanmenm. Paske li tèlman gade m. M retire linèt la, m pa E nan yon vye peyi konsa. Lè w pran zen, e nan zye w gade moun. Ou pran zen. E sa nou vle di m la? M ap retire tou. E kite m di l, sensèman, li gade m nan yon fason ke m pa ka konprann. E menm, m santi l fistre. Vrèman. Serye. M te gentan di l sa. M di l, ou kwè l pa gen yon bagay M pa gen travèse dèyè tèt li, di m non. M pa gen yon presantiman, men li gade m avèk yon entansyon kanmenm. Sa ma chérie. M ap mache la tonton. Mwen rele misye, m rele misye non baz mwen. Misye menm, misye sanble. Misye sanble menm. Li pa bay pwoblèm la si m pa ka jwenn misye non nèg. Misye la nan lè sa misye toujou ap bay bri la banm poze m la petèt m pa wè misye menm. Sa fèt la frè m? Ah, m poze m, sa k jere m? Apa m lage m. Yo! Mwen ap stop eseye l la, m ba w yon ti game magoulè la. Epi telefòn mwen sou mwen la, men m pa anyen. Sa w di m la, men, Jò gen anpil pwoblèm nan moman. Pa di m ou kanpe la lontan non, papa. Monchè, m kanpe la yon bèl moman la, m ap siveye la, m konnen nan lè sa, ou pa p pase nan bwa la. Monchè. M just pase la kòm abitid, m konnen m konn poze m. Yo, papa, m gen news pou ou, frè. Sa di la, ou gen bagay menm, m konnen depi ou gen news, gen koze nan sèk. Monchè, dèfwa, m kanpe devan pòtay vwazen an. Epi, m just poze m konsa devan lari a, m pa fè anyen lakay la, m just poze m kanpe. Yo, apre yon 2 minit konsa, frè, sa m ka di se yon anj. Se yon anj. M wè k ap pase, papa. Yo! Damou, pale non pitit ou wè. Sa, ou wè m pa di pitit, m di sa se yon anj. Ah bon? Anj, papa. Gen bagay nan tèt ou, men. Depi anba, m ap gade demwazèl la k ap vini an menm. Yo, Bondye konn fè moun fè. Sa, fò di sa m fè, fò di sa gen bagay. Gen bagay. M ap ba w manti. Pandan m ap di sa, baz. M pa rive. M pa rive. M tèlman renmen demwazèl la, malgre pou la premyè fwa m wè l, m tèlman wè l, men m pa rive. Ou poko pale avè l? Non. Pou la premyè fwa m wè l, m poko pale ansanm avè l. E sa k dwòl nan istwa, m pa konn kijan m rive sou li. Ah bon? Ba, yon bèl manman la. Kounya, èske ou pa wè kote l fè, nan ki zòn, Monchè, pandan m kanpe devan pòtay la, li t ap sot anba, epi li moute, m jis ap gade l, men m sispèk li wè ke m ap gade l. Ah, ok. Sa Nini di an, mwen pa kont li non, paske si ke moun nan gade w, ou gentan wè l gade w nan yon fason, epi tou vin di nou sa, sa vle di ou gentan gen yon zye pou moun nan la, pa di sa. Men pa zye, m pa tèlman, m pa gen zye pou li. Serye? Se nan yon fason ke m wè l ap gade m, m santi l, e pa anyen timoun. Bon, m te la, m te la. Men kontinye, kontinye. Non, m fini, m fini, se sa menm. Okontrè, mwen menm, se mwen menm, sensèman, pou m byen di nou, fason l di m jenòm sa gade l la, m gentan wè se pa. Sa vle di li gentan gen yon zye pou li. Pa tèlman, pa tèlman. Nou konnen depi ti tèt zen yo pase, m pa ka pa ban nou. Fò m ban nou kanmenm. Kanmenm, fò lage l. Fò m lage. Men, pa kont Leïka, si ke ou di konsa moun nan ap gade w, sa vle di ke ou gentan gen yon zye pou moun nan la, ou vin di nou sa. Si w pa t gen yon zye pou li, ou pa t ap janm di nou sa. Kite m di w, e pa zye m gen pou li non. Ou konnen m p ap fè nou sekrè. Nan sitiyasyon peyi nou ye la, sa vle di yon moun ap gade m konsa, ou panse pou m pa t gen yon panse? M pè, m ka pè, m wè moun nan kanpe, li te gen yon ti valiz epi l abiye tou de nwa, sof ke m te renmen fason l abiye a, men tou de nwa sa yo, m on ti pè. Tèt chaje, ou gentan renmen fason l abiye a. Pou mwen menm, m pa ba w manti, medam. Sè ke si se mwen menm ki te sou chimen an, m te kwaze jenòm nan, m wè l t ap gade m, m t ap retounen pou m te fè l kesyon. E sa m konnen, Nini. Ban m cho a. Li toujou prè pou l poze kesyon. Antouka, timoun, se te, li pa mal. Ok. Ebyen, Leïka, konsèy ke m ka pote pou ou, paske ou konn nou nan yon peyi ki pa two bon, sa vle di ou sipoze pridan, paske ou pa konn kiyès moun nan ye, se pa yon bandi. Ebyen, se sa k fè m di nan yon fason, se avèk nou m toujou mache, fò m di nou sa. Ok. Bon, si m sispèk, ay, nèg yo, bon, kòm ou di, gade, gade, nou pa janm konnen sa l pral di. Yo, frè, m ap ba w manti. Renmen, kounye a ou pral chache wè menm. M ap ba w manti. Demwazèl la fristre m. Ban m tande fristre m. M menm kanpe kote m ye a, m di a m pa regrèt ke m te deplase lakay mwen, m vin kanpe devan menm. Paske m wè sa s on bagay. Nan yon peyi konsa, si nou tout nou tande, nou pa tande Leïka ankò, yo kidnape m, kisa n ap fè? Èske n ap kontan? N ap nan tèt cho, n ap nan tèt cho. Se sa k kòz m di l ap gade m, fò m di nou sa. Ebyen, sèl sa m ka di w Leïka, ou sipoze bat pou w rerankontre l ankò, epi pou ta poze l de kesyon, pou ta konn kiyès moun li ye, avan w tonbe damou l. Non, m pa damou non, m jis wè l ap gade m avèk yon entansyon, men se pa paske m damou. Antouka, pou mwen menm, se tann m ap tann pou fin rankontre l epi pou w prezante nou. Ok, sèl sa pridan. Sèl sa m ka di w. M ap pridan. Sa madanm sa gen la? Ou konnen, m ap mennen l pou nou timoun. Depi se yon bagay serye, m ap mennen l ban nou epi nou konnen. M p ap fè nou sekrè, m ap mennen l ban nou pou nou kapab wè. Ebyen ok, mwen m p ap rete non, pitit, an men m ale wi. Dakò. Mwen tou ma chérie. M te kontan rankontre nou wi. Ebyen dakò cheri. Dakò bebe. Se yon bagay menm, yon bagay menm. L ap vrèman enpòtan pou si ta wè l la se menm kote a wè l pou moun nan se pa parèy. Se konsa menm, lè l al m poko konn kijan m pral rive. M pa konn kijan m pral rive, men m ap eseye tante m wè. Antouka, se sa. Pa plis pase m non menm. Men sa w panse menm? M ap rive pi ba ankò menm. An lage non, si m gon ti bagay m pral achte anlè a la menm. L ap byen enpòtan la pou nou ale ansanm.